Sa se pwotokòl dakò ki siyen avèk Leta ayisyen ki di ke Aprolim gen dwa travay tè sa yo libè libè, san krent, san pwoblèm. Vandredi 14 dawout, se yon gran jou pou abitan Limonad. Nan prezans minis lagrikilti, sekretè deta pou pwodiksyon animal, direktè INRA, lòt otorite lokal ak plis pase 200 peyizan, responsab Aprolim yo te resevwa nan men Leta 2 traktè ak ponp pou fè irigasyon ki pral pèmèt yo kòmanse travay tè nan zòn nan. Evenman sa a se aboutisman yon lit pou legalizasyon prezans peyizan Limonad sou tè Madras. Paske se peyizan yo ki k ap bay lèt. Ò, pou peyizan bay lèt, fòk li gen tè. Ò, tè nou gen nan men nou yo, se tè Leta yo te ye. Piske se tè Leta yo te ye, nou te oblije jwenn, chache mwayen pou nou legalize tè yo. Paske lè w ap travay sou tè Leta, nenpòt ki lè Leta ka pran manda w fè jan li vle, sitou si w pa legal. Ebyen se konsa, an 2004, e nou te gen Vétérimed ki te akonpaye nou. Aprè nou fin fè tout, e mete tout ide sa yo, epi ki te ap chache mwayen ki vwa legal pou nou pase, pou nou te kapab legalize tè yo. Se konsa nou te pase pa vwa legal konstitisyon an ba li, se te INARA. Se konsa ke Vétérimed vin adrese l a INARA e ke nou menm nou fè travay donk de relevé kadastral, tout pasèl moun yo te genyen, tout, idantifye tout moun yo, e nou fè yon dosye ke nou voye nan DGI pou ke DGI fè kontra avè yo. E lè INARA fin apante tè yo pou nou, e fè relevé topografik tè yo, tout bagay nòmal, epi li te bay nou papye pou nou t al nan DGI. Men te vin genyen pwoblèm nan DGI ki pa te vle resevwa lajan paske yo di bagay yo pa t twò legal pase sa. Et ensuite, il y a eu la longue histoire, une attente de combien, 6, 7 ans, avant que finalement minis Dorsainville pran dosye a et que finalement li siyen kontra avèk asosyasyon pwodiktè lèt limonad Aprolim. Leta ayisyen bay fèmye Aprolim 993 ekta tè. Premyèman, pou n sispann pran imilyasyon nan men Dominiken, pou n mete tè yo an valè, yon jou pou nou pa wè machin k ap pase al Sendomeng vid, tounen plen. Okontrè, Leta va di, ale plen, tounen plen. Nan mwa desanm 2008, aprè 5 lane batay, Aprolim te rive siyen avèk otorite Leta, minis finans lan, yon akò kote li ba yo dwa pou yo travay legalman sou tè yo. De evènman sa yo, kontra legalizasyon tè yo ak distribisyon ekipman agrikòl yo, pral pèmèt peyizan Limonad mete an valè plis pase 973 ekta tè. Nou menm, m ap ban nou responsabilite ak angajman pou nou rive pote chay la. Pandan ke n ap kontinye ranpli wòl pa nou, ki se mete a dispozisyon nou, plantè, agrikiltè, tout mwayen pwodiksyon pou nou fè manje tout bon vre, men n ap mande nou tout pou n pote boure, pou nou elimine hing-hang nan mitan nou, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou travay tè yo ban nou jodi la. E aktyèlman priyorite a se bay moun manje, bay moun travay. E sa se nan fòmil petite exploitation familiale produisant pour la population locale. Se nan menm kad sa a, minis agrikilti a siyen yon akò tou kote li pwomèt pou l bay sipò teknik pou pwodiktè lèt nan lòt zòn nan peyi a ki rasanble nan Federasyon Nasyonal Pwodiktè Lèt Ayisyen ak antrepriz ki nan rezo letri Lèt a Gogo. Kondisyon k pase avèk Leta e ke chak peyizan ki resevwa tè yo genyen yon kòb pou peye Leta ayisyen chak ane. Men, e se Leta ayisyen siyen kontra avèk Aprolim pou ke nou peye 50 goud pa ekta chak ane. Nou resevwa tè yo pou n fè elvaj avèk agrikilti. E sa sèlman nou gen pou n fè sou tè yo. Kontra ki siyen sou traktè yo, kontra a di ke nou resevwa traktè yo, e ke pou n fè plis manje, e ke chak traktè yo koute 1 200 000 goud, e ke Aprolim li menm l ap peye mwatye lajan pou 5 an. Donk, chak ane, Aprolim genyen anviwon 100 000 goud pou peye, pou bay Leta ayisyen, pou Leta ayisyen kontribye plis, pou achte plis lòt traktè, pou moun jwenn plis traktè nan peyi a. Pou sa ki gen a wè ak sipò teknik, Leta ap mobilize 19 jèn doktè veterinè ayisyen ki sòti Kiba, ki pral travay epi ede peyizan yo nan teknik pou amelyore fason y ap pwodui lèt. Se tèt ansanm avèk tout lòt peyizan ki pa manm Aprolim men ki nan zòn nan tou e k ap travay sou tè yo e k ap gen pou valorize tè sa yo. Se tèt ansanm avèk lòt òganizasyon peyizan ki nan Karakòl, ki Twou di Nò, ki konsène, ki gen pou wè avèk sa k pral fèt la tou. Asosyasyon ki benefisye akò sa yo ansanm ak Aprolim se, Aflidepa, Entèvèt, MCAD, Fenaprola ak lòt ankò. Aprè 5 an nou t ap goumen, kounye a sa vle di nou chè mèt, chè mè, chè mètrès.